Kadilak papa. Reziye w. Sa k ap pase a la, m pral devwale nou yon sekrè. Si Kadilak fè aksyon sa a vre, enbyen, reziye w. Paske gen de bagay lè yo rive gason m, met nan tèt ou, y ap atake w jous nan zo wi. E konba sa ap dire plis ke 10 a 15 an wi. Hehey! Iyo! Fanatik Bedjine anpil kè kontan pou duo a, anpil kè kontan, anpil bon nouvèl. Nou konnen ke Bedjine dènye moman la k ap pran yon wout o nivo entènasyonal. Ebyen nouvèl mwen pote pou nou jodi a, aprè ke li te fin nomine nan MVVAA e mizik li te fè avèk Wendy Shay la ki te Too Late epi mizik li genyen li gen pou l fè avèk Akon Buju Banton k ap fèt pou Jamaica. Ebyen jodi a, n ap wè si n ap gade sou Instagram Bedjine sou Facebook Bedjine l ap rele anmrey anmrey li di fanatik duo a pa konn pèdi batay. Ok yon deklarasyon ki pote kiryozite lakay on pakèt fanatik mizik pou t ap chèche konnen kisa ki koz Bedjine fè pòs sa yo l ap rele anmrey e li deklare fanatik duo a pa janm pèdi batay. Ebyen men kisa bagay la ye. Aprè Bedjine te fin nomine nan MVAA kote l ta pral nomine nan sa Zico Promo ta pral fè a. Ebyen medam mesye Bedjine arive sòti an premye pozisyon nan tèt klasman tout kategori li te nomine yo, tankou Best Artist of the Year, Best Artist Caribbean e answit Best Duo 2025. Ebyen tit sa yo ki mete lajwa lakay Bedjine kote Bedjine fè deklarasyon ke fanatik duo a pa konn pèdi batay. Nou konnen dènye moman yo la e gen plizyè atak k ap fèt sou Bedjine avèk Kadilak. Ebyen medam mesye, m ap fè nou konnen tou, atak nou wè k ap fèt sou Bedjine ak Kadilak la, Blondedy ki met tèt ansanm avèk Annie an, ebyen se te 2 kòlèg daprè sa plizyè moun di. Ebyen, m pral vini avèk yon videyo pou m kapab pwouve nou sa mwen di a. Paske gen anpil moun ki wè bagay la yo wè l senp, gen moun ki wè l jis yon entèvyou. Men se 2 moun ki te ala men nou ka wè ki soufrans D-Perfect ap andire. Nou ka wè ki soufrans Mariani ap andire aprè entèvyou sa, tout hèn ki degaje lakay Annie, tout hèn ki degaje lakay Blondedy. Ok, si w te avèk yon moun ou pa avè l ankò, ou pa oblije mande lamò pou li. E touswit, moun yo ta pral mete plizyè videyo deyò kote ke, gon videyo la ki apèn sòti la, kote Kadilak ap byen enjoy li avèk Blondedy epi moun yo mete l deyò pou yo kapab moutre ebyen sa k ap fèt la se yon bagay ki gen rapò avèk relasyon ebyen Kadilak ta va genyen e avèk moun sila yo. Jalouzi rann lòm mechan men m swete ke duo a pa gen anyen pa rapò avèk tout atak sa yo k ap eseye fèt sou duo a. Ann gade videyo sa kote Kadilak t ap enjoy li avèk Blondedy Ferdinand. Ann gade ansanm medam mesye. Men mwen menm ki te gentan byen pare kò m pou m al joure Kadilak, aprè emisyon madam sa avèk lòt madam nan, se aprè m pral rankontre yon lòt istwa anndan istwa. Ebyen, Kadilak papa, reziye w pou w pran afò wi. E tout dega sa w te gentan fè la? Aah, yo gen rezon yo vle touye w la. Aah, se t on reyinyon matlòt dè matlòt, matlòt sou matlòt, matlòt k ap kriye nan yon bò, matlòt k ap fè silans k ap fè lòt kriye nan yon bò. Se konsa bagay la te ye la? Non. Apa se tou lè de k pa t respekte mari yo? Hehey! Ayiti pou lòt la fin marye, i kontinye ap kriye? Non. Kadilak, fò m al nan peyi w m mande a ki dlo w te benyen w monchè. O o! Non. Ti nèg la ap pase mizè. Sa vle di pou w gen madanm ou, ou fin marye avèk li, lè w gade pou w wè, l al fè reyinyon dè matlòt pou l kapab kriye pou yon lòt, pou l kapab joure pou yon lòt. Ay di, ti nonm lan pa alèz nan relasyon an non. E kè l ap mare wi. En en! Woy! Ann gade. Men Kadilak la, ou jèn jan wi ti gason. Bon, gad on ti nonm. Gad on ti nonm. E misye merite anpil kout frèt wi. E tout dega sa w fè nan mitan medam yo la ti gason. Ooh bèl ti souri. Ay di la pou nou ka fè m wè. Antoulèka Kadilak. Yo gen rezon, wi.